Bonjou, bonswa, tout zanmi entènèt Michou Riche. Sa depan de lè nou tonbe sou platfòm sa, lè n ap gade l. Mwen voye gwo tonton salitasyon a nou chak e gwo bizou pou nou chak. Remèsiman espesyal a chak moun ki toujou rete konekte ansanm avèk platfòm Michou Riche, ki toujou la lè m lage yon videyo, ki toujou abòne e ki toujou pataje videyo. Sa fè n kontan anpil e ou ankouraje nou plis pou travay la. Remèsiman avèk ou menm ki fèk dekouvri platfòm sa pou la premyè fwa, mwen espere ke avan w desann videyo an, ou kapab abòne, aktive ti klòch notifikasyon, konsa lè m lage yon videyo pou YouTube li menm kapab voye notifikasyon pou ou an premyèman. E pa bliye imedyatman w abòne ansanm avèk platfòm Michou Riche, ou deja rantre nan la fami Michou Riche kay pou ou zanmi m. Epi medam e mesye, kit ou nouvo sou platfòm sa ou ansyen, m ap swete nou byenveni sou platfòm nan, nou kapab enjoy nou, nou kapab enjoy nou ansanm avèk mwen. Tout enfòmasyon ke m lage e tout enfòmasyon ki tonbe pou tout le mond sitou nan peyi nou Dayiti, nou konnen trè trè byen kijan sa ye. Ebyen zanmi m, rale ti chèz ou bò tab la, chita epi nou pral fè w tande sezisman nan peyi Dayiti. Pandan w ap chita medam e mesye, gade èske w gentan abòne, èske w gentan pataje videyo a, voye l bay yon zanmi, yon fanmi, vin fè l fè konesans, vin fè l rantre nan la fami Michou Riche. Ebyen zanmi m, pa bliye depi w abòne fòk ou aktive ti klòch notifikasyon an, konsa lè m lage yon videyo epi YouTube ap voye notifikasyon pou ou an premyèman. Epi medam e mesye, depi nou tande vwa sa ki pa lòt ke ti zanmi pa nou an ki rantre nan kay la avèk yon lòt enfòmasyon pou nou, yon enfòmasyon k ap vale tèren, k ap domine sou tout rezo sosyo, sou entènèt la. Ebyen zanmi m, panche zòrèy ou sou zepòl ou, panche tèt ou sou zepòl ou, panche zòrèy ou sou zepòl ou, nou pral fè w tande sezisman kòman bandi Vitelòm li menm l ap fè pèp ayisyen nan peyi Dayiti pase. Ebyen zanmi m, pwen k ap fè aktyalite kounye a la menm pandan n ap pale ansanm avèk ou la, pwen k ap domine lemond, pwen k ap sakaje lemond, ebyen Vitelòm li menm ki arive ap fè dega nan peyi Dayiti. Vitelòm zanmi m pa gen moun li pa manyen. Aktyèlman la a, Vitelòm li menm li lanse yon gwo mesaj pou komisè Muscadin. Sètadi ke si se pa Bondye, lavi komisè Muscadin li menm li an danje. Se pa sa nou ta swete, se pa sa nou ta vle non. Men pa bliye zanmi m, nèg sa yo, yo menm pa konn pale mèt la. Vitelòm pa konn pale mèt la. Lè l di yon bagay, se si ke li p ap dòmi sou koze l. Li p ap dòmi sou pawòl li. Ebyen zanmi m, Vitelòm li menm arive frape komisè Muscadin fò. Vitelòm arive manyen komisè Muscadin vrèman vrèman di. E pa bliye nèg sa yo, yo gen pouvwa. Trè byento zanmi m, w ap sezi wè trè byento se moun sa yo k ap dirije peyi a, se gang. Se gang ki ap achte peyi a, ki pran peyi a. Epi Vitelòm li menm li fè konnen tout otan li pa jwenn Ariel Henry, li pa jwenn komisè Muscadin, li p ap sispann fè krim. E l di manman pitit, mare senti nou, bagay yo pral rèd. Si jan m ap gade la, jan m ap wè la, jan bagay yo ye la, pou bagay yo vin pi rèd ankò, ebyen, se anndan kay wi zanmi m nèg sa yo pral mache pran moun. Se anndan kay ou, W ap sezi, w ap wè kounye a moun pa nan chèche moun nan lari. Se anndan kay bandi ap nèt malpouwon, l al fini avè w. Paske se sa wi. E si l di bagay yo pral pi rèd, bagay yo pral rèd, e sa nou wè a, sa se stòkèt lan, chay lan dèyè. Ebyen fini, l ap fini avèk moun toutotan li pa jwenn Ariel Henry, li pa jwenn komisè Muscadin, li pa kenbe yo pou l mete bal sou yo. Ebyen, li di p ap gen kanpe, li p ap ba l vag. Li pa deside bay vag. Ebyen, tout sa, kiyès ki lage peyi Dayiti nan sa? Ariel Henry. Ariel Henry, zanmi m. Se moun k ap bay bandi yo kenbe zam nan wi. Se yo tout pwoblèm nan wi. Se moun sa yo, yo menm ki tout pwoblèm nan. Ou fin bay nèg yo kenbe zam, pa gen moun nèg sa yo pa tire. Okontrè, inosan viktim plis. Bon, ou menm ki bay kenbe zam, ou pa gen anyen. Epi se inosan k ap peye pou koupab. Se inosan k ap peye tèt kase a. Peyi a fini. Peyi Dayiti te genyen an, sa n te konnen an zanmi m, epi si w potko viv li, li fini. Ay se gang ki pran peyi a kounya. Se gang k ap dirije peyi a kounya. E Vitelòm li menm li di w, pita pi tris. Bon, l pa t menm bezwen di pita pi tris, nou gran timoun, nou konprann. Nou gentan wè pita pi tris. Gen yon pwovèb granmoun ki di, si dimanch ap bèl, se depi nan samdi w ap wè sa. Ebyen, demen si Dye ve, si demen si Dye ve ap bèl, se depi jodi an wi, nou dwe wè sa. Men malerezman pa gen yon demen si Dye ve vre. Pa gen yon demen si Dye ve pou Ayiti. Pa men samdi lèd, dimanch p ap ka bèl. Chak jou olye ou pran yon amelyorasyon, ou pran yon nouvèl ki plis chokan. E Vitelòm li menm, li pral travay vrèman, vrèman di. E jan nou wè l t ap travay di la, kounye a l di l pral travay pi di toujou pou l wè. Se kòmsi l trete komisè Muscadin de gang. Bon, Ariel Henry menm nou pa pale de li. Ay, moun sa yo se moun ki konplis nan peyi a. Sof komisè Muscadin li menm se delapede peyi a. Pou l wè si peyi a ta sòti nan sa l ye la a. Se bakòp l ap bay peyi a kont pwoblèm ensekirite. M pa wè ki rapò komisè Muscadin li menm genyen ansanm avèk Vitelòm. E pou Vitelòm li menm al chèche moun ki te ba l kenbe zam nan. Se pou l al chèche moun ki te ba l kenbe zam, moun ki te entegre l nan zam nan. Ou konprann? Se moun sa yo wi pou l al chèche. Paske se moun sa yo ki lakoz ke peyi a fini konsa. Ki lakoz ke nèg yo yo menm yo ap kraze peyi Dayiti. E pa gen yon amelyorasyon. P ap janm gen yon amelyorasyon. P ap janm gen yon amelyorasyon non. Ki bò? Ki bò zanmi m? Jan bagay lan prale la, jan bagay la ap repati la pou ou wè ap gen yon amelyorasyon k fèt, non. Nèg sa yo, yo menm yo devwe yo. Yo devwe yo pou yo fini avèk peyi a. E pa bliye zanmi m, ou menm ki poko resevwa kado pa w la, ou menm ki poko resevwa kado pa w la, met cheke pou kapab resevwa l. Paske sou platfòm sa, se pa enfòmasyon sèlman ke nou bay sou li, nou bay kado tou. Tout moun depi w toujou konekte ansanm avèk platfòm nan, ou sipoze resevwa kado pa w la. Whatever peyi ou ye, fòk ou resevwa kado, sitou moun Ayiti avèk Sendomeng yo. Nou sipoze pran kado nou.